Obed, ou se nèg Lazil, ou se jèn ki kòmanse nan mizik lan bonè dayè. Ou trè jèn, ou genyen sèlman 18 an. Èske ou tèmine etid ou deja? Apèn, apèn. Apèn, ok. E ou kote ou te lekòl? Pòtoprens oubyen Lazil? M te lekòl Lazil, m te lekòl Pòtoprens. Ok. Kote ou fè filo? Pòtoprens. Pòtoprens. Alò, eksplike nou kòman ou pral antre nan mizik kòm jèn. Mwen menm, mwen gen konesans a mizik gras a manman mwen, ki te nan legliz. Bagay sa yo, m panse mizik lan, nan nivo, pou gen nivo sa a, pou ka gentan jwe nan djaz, kèlke pa, ou kòmanse de trè, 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 trè bonè. Eksplike n pakou w, fò ti prezante moun yo, e kòman ou kòmanse. M te kòmanse legliz epi sa m te jwe avan se te klarinèt m te jwe avan. M te jwe klarinèt avan, apre sa m te jwe saksofòn. Ok. Men kòm m pa jwe bagay sa yo, kounye a m ka pèdi pratik, men si m ap pratike, m ap toujou. Jan m renmen saksofòn, ou pa janm di, premye fwa m tande sa wi. Premye deklarasyon misye fè, nou pa janm konn bagay konsa menm. Ah, misye pa janm di sa? Non. Ah, men se gen kado se saksofòn. Se yon jeni misye ye. Wi. Wi. Se gwo deklarasyon ou fè la. M reveye lwa nan tèt ou. Alò, te konn jwe klarinèt. Oh, klarinèt. Èske koneksyon a mizik menm, se yon enstriman manman w achte pou ou, oubyen se al legliz ou pran feeling? Ok, m te konn al legliz epi m ap gade lè lòt nèg yo ap jwe, epi m pran feeling. Epi te vin gen yon kou mizik ki ouvri, epi m ale. Men se kibòd m te toujou renmen. Epi lè m ale pa gen bagay sa yo, se bagay enstriman avan, klarinèt. Epi bon, m reziye m enskri kanmenm. Ou reziye w pran klarinèt la? M pran klarinèt la. Ok, ok. Men kilè ou pral fè tranzisyon de klarinèt a kibòd? 11 an konsa. Epi, m te tèlman renmen kibòd, lè mesye yo ap jwe legliz la, m pran feeling epi m mande manman m pou l achte enstriman mwen. Epi lè manman m achte kibòd la, m kòmanse ap jwe. M kòmanse ap jwe pou kont mwen. Pou kò w? Yeah. M kòmanse ap jwe pou kont mwen, epi l kòmanse jwe. M kòmanse ka distrè m, epi apre sa, m kòmanse ap jwe legliz la. Ou pa t nan koral nan legliz la? Wi, m te nan koral. Donk ou chante tou? M te nan koral epi m te enfant de chœur. Enfant de chœur, mwen menm tou m te enfant de chœur. Wi, men. Ou chante tou? Bon, m eseye fè ti pwodiksyon pa m. Misye konpoze, misye fè pwodiksyon. Ou fè pwodiksyon pa w? Wè misye sequence bagay move. Ah bon? Yeah. Gen bagay misye sequence, m kòmanse, m gentan met melodi, met bagay sou yo. Oh bon. Obed, lè w timoun, ki mizik ou te konn tande? Lè w pi piti, alò ou still timoun. Sa se w piti toujou. Lè w te pi piti, ki mizik, sa w te konn tande, ki mizik ki make anfans ou? Ah, mizik m te konn tande anpil se Premyè dans. Harmonik. Yeah. Nickenson. 2006, wi mesye. Premyè dans, Nickenson. Yeah, paske lè m ap leve le maten, m konn ap tande yo nan radyo, epi pran feeling toujou ap tande Harmonik, m ap tande Nicky, epi sa vin fè m renmen Nicky anpil tou. Donk Nicky se pa kibòd li ou te konn tande, se mizik li? M te konn tande mizik li, epi se apre lè m ap gade live Harmonik, m wè se li ki kibòdis. Ki kibòdis. Yeah. Donk misye se yon nèg ki ou enspire de li, ou aprann de li pou jodi a ou kibòdis. Se sa w di? Se yon nèg m renmen anpil epi ki renmen m anpil tou. Bon, nou ka wè sa. Antre parantèz, Guy, ou konnen lè m konn Nicky, bon, Nicky te pi jèn ankò, nou te pi jèn ke jan w wè misye ye a. Sa vle di ke lè m konn Nicky nou 15 an, 15 an, 15 an, 16 an. E laj sa yo m konn Nicky, Nicky gentan ap jwe, Nicky gentan pral ranplase Ansitou nan dijital. Nicky gentan ap jwe nan djakout. Mwen menm m pral fè jounen kay Nicky le dimanche, m ap manje, te gon pitit pastè ki te konn jwe gita. E nan laj sa yo m konn Nicky. Se kòmsi lè m wè misye, misye sanble a yon pitit Nicky. Pitit, bon pitit Nicky, misye sanble a yon pitit Nicky. Ok, ok. Men lè w di bon pitit Nicky. Bon pitit Nicky, misye pa bon pitit Nicky. Ah, ok. Li sanble avèk yon pitit reyèl Nicky. Alò, men Nicky tèlman renmen misye, se tankou se pitit Nicky, paske Nicky ap mande misye sa w bezwen, sa w bezwen, l ap pote l pou misye. E, Obed, lè w legliz w ap jwe, ou ap jwe legliz, èske ki premye gwoup ou jwe? Ki pa gwoup legliz? Oh, ki premye gwoup m jwe ki pa gwoup legliz, tankou djaz? Djaz, ya. Oh yeah, yon gwoup ki rele Klasik. Klasik, kote gwoup sa te ye? Lazil? Non, non, Ansavo l te ye. Ansavo? Yeah. Kòm kibòdis? Wi. Kijan nèg yo pral repere w pou yo entegre w nan gwoup sa? Se zanmi w ki fè l avè w? Ah wi, zanmi epi se pwofesè mizik mwen tou. Pwofesè mizik. Donk, ou te lekòl mizik tou? Wi, m te lekòl mizik avan pou klarinèt, bagay sa yo, epi e apre m vin repran kou pou kibòd. Pou kibòd. Ok. Alò, èske klarinèt ou te konn jwe avan fasilite w jwe kibòd pi byen? Non? Wi. Wè. E li pèmèt mwen li patisyon. Donk, ou li patisyon deja? Wi. Kijan kontak yo pral fèt pou antre nan ekip? Paske la, vrèman, se pa gen anpil tan, se anfans ou, premye ti gwoup ou, e ti eksperyans legliz. E jodi a ou nan ekip. Kòman kontak yo pral fèt pou antre nan ekip? Eksplike n bagay sa. Bon, pou kontak la te fèt, avan mwen menm m te gen studio m lakay mwen, paske papa m te fè studio pou mwen pou m travay. Donk manman w, papa w te ankouraje w nan bagay mizik lan? Se dènye ti piti. M gon chanm apa pou sa, pou studio m. Ok. Epi m te gen studio, m ap travay, m ap fè mizik pou moun, m ap record, m ap fè beat. Epi, so, lè se yon beat kanaval m ap fè pou yon patnè m ki Chili. Epi, lè m fin fè beat la pou misye, misye tèlman renmen l, nan studio misye al record la, epi lòt patnè a mande nimewo m pou l travay ansanm avè m. Epi kòm mwen menm, m se yon moun ki toujou ap pratike, m ap travay, epi lè konsa m toujou ap fè ti videyo m ap poste sou paj mwen, paske m renmen sa. Epi se yon lè, pandan m poste yon videyo sou paj mwen, epi m gen yon patnè ki rele m kounya, misye tankou e frè m li ye. Misye rele Don Welo. Epi misye rele m, misye di m konsa, e nèg yo bezwen nimewo m, bagay sa yo. Ki nèg sa? Li di m ekip. Epi avan se nimewo Ti Junior li voye ban mwen. Epi premye nèg ki rele m nan djaz la se Ti Junior ki pale avè m. Li rele m epi li di m l ap bay Shabba nimewo m, Shabba gen pou l rele m. M di l ok. Epi m ap tann apèl Shabba, Shabba poko janm rele m. M poze. Epi apre yon ti tan vre, Shabba rele m, epi l mande pou l pale avèk paran m. Li fin pale avè m, li mande pou l pale avèk paran m. M fè l pale avè yo. Bon, kòm manman m, papa m toujou sipòte m nan tout sa m ap fè, epi yo pa gen pwoblèm ak sa. Lè manman w apèsevwa ke se mizik ou anvi fè, pa t gen kras retisans, pa t gen anyen menm ki te, non? Non. Sa manman w a ye? Eksplike n, prezante manman w pou nou. M ta renmen konnen kiyès li ye, ki fè li gen tolerans sa a. Manman m se yon enfimyè. Avan li te konn fè lekòl avan sa. Donk se yon pwofesè enfimyè. Wi. Wè. L ap travay nan lopital oubyen nan dispansè? Lopital. Sant de sante ki nan zòn Lazil la? Wi. Wè. Ok. Wè, wè, ok. Donk sa vle di depi o depa ou montre manman w ke w renmen mizik, li sipòte w nan sans sa a e li menm ba w ankadreman. Donk l achte enstriman pou ou, e li ba w ankadreman. Kote w jwenn kòb pou fè studio sa a? Papa w? Manman w? Wi, m di w li deja la. Papa m. Non, sa ta ka rive se kèk zanmi, gen nèg la ki yo ba yo lajan yo pou yo peye lekòl yo, yo boule l. Papa misye cool. Papa misye ka jèn tou. Papa misye, non, papa misye jèn, papa misye yon flannè, papa misye. Ok, la, ant lekòl ou e mizik ke w renmen, nan ki sans lekòl la, mizik la pa t deranje lekòl la? Èske w te toujou fè ekilib la pou ou toujou kenbe lekòl ou e fè mizik la an menm tan? Paske m te gen tan pou m travay. E tankou m gen dwa di semèn sa pou lekòl, epi nan wikenn, kòm mwen menm, lè m al lekòl pafwa, tankou si yo bay bagay la depi nan lendi, pou remèt li lòt lendi, m tou fè l. Gentan tou fè l. Yeah, m tou fè l met la, epi tankou vandredi, samdi, m jwenn yo pou m travay mizik. Pou travay mizik. Trè byen, trè byen. Ou sonje premye mizik ou fè? Mizik m fè yo, m pa soti yo. Ou mete la. Wi. Premye mizik ou fè, ou pa soti yo? Non, kòmsi m pa soti yo o piblik, men m genyen yo. M te gen yo sou telefòn mwen, sou laptop mwen. Èske se konpa ou te toujou konn tande oubyen gen lòt stil? Paske nan laj ou gen plizyè tandans, se de moman Barikad Crew ap monte, rap kreyòl, te gen dancehall k anvayi Ayiti. Ki mizik ki, èske se toujou konpa? Paske ou pale de Nickenson Prud'homme. Èske se konpa te toujou mizik ou toujou renmen tande nan playlist ou, nan mizik w ap chwazi pou tande? E, oh mwen. Bon, m te konn tande anpil, anpil, anpil mizik. Tankou m te konn tande afro anpil. E pa afro ba yo, non. Afro, kòman, nan stil mizik sa w renmen fè yo? Afro blues? Ok, roots. Yeah. Nan mizik roots, mizik rasin. Epi, m vin renmen konpa tou, paske lè m ap tande jan Nicky jwe, Nicky, son nèg m renmen anpil, anpil. Donk, Nicky se sèl referans ou gen lan konpa la, genlè? Non, m gen anpil kibòdis m renmen, wi, men Nicky number one. Nicky se prefere w. Vwala. Menm jan Ansito di li prefere Nicky. Wè, wè. Plan de karyè, plan de lekòl, ou pral kontinye lekòl, nan ki pwogram ou prale? Ou anvizaje ale? E Paske jè se jounalis li ye ka poze kesyon, ok guys, wè. Ah, nou poko poze, nou pa janm mande misye sa vre non. Men paske men nou konnen ke Akoz kòmsi mizik lan, n ap enskri misye kòmsi. Lekòl mizik? Yeah, non, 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 non. Misye ap aprann sa l vle an. Ou wè sa m ap di w, kòmsi, men kòmsi pou l ka pran kou yo a distans. Wi. Yeah. Men ki plan lekòl, kisa ou vle ou kontinye? Se konn sa l vle a, bay. Bon, avan sa, avan m te nan ekip, m te renmen diplomasi. Men kounye a pandan m vin nan ekip. Ou wè ke diplomat yo pa jere w? Non, e pa sa non, paske m te vle pou m kontinye avèk nan liy m ye a. Ok. Se tankou m te ka fè jeni enfòmatik, m te ka. Misye entelijan anpil, Guy. Anpil, m di w. Donk, aprè mizik, se ou wè w kòm yon enfòmatisyen? Ou lan diplomasi. Kòm yon jeni. Kòm nèg ki renmen mizik, men ou leve tou nan katye, nan laj sa yo gen de rapò ou gen avèk ti zanmi w nan katye a. Lè Ekip di w pou w vin jwenn li, ou pa t reflechi pou kite zòn ou, ti zanmi w, e pou al fè mizik avèk nèg yo, an sachan ke ou pral kanmenm ap tounen un peu partout à travers le pays avant même ou te gen konsyans ke w ap vin Lèzetazini kanmenm. Bon, kanmenm, m t ap toujou. Bon, depi paran m dakò, e sa ki enpòtan, depi paran m dakò, m t ap toujou vini paske se yon pa anplis li ye pou mwen. Ou te toujou twouve sa, se yon pa anplis. Yeah. Ouais. Men gen anpil moun ki di mizik pa bay. E ou pa jenerasyon ki kwè nan sa a? Bon, sa pral depann de jan w jere vi w. Byen pale. Non, men se sa yo bay kòm diskou. Se vre, paran w sipòte w, men gon diskou nan lari a, mizisyen yo si, mizisyen yo sa. Pawòl sa yo pa t janm dekouraje w pou w fè mizik, pou w antre osito nan mizik? Non. Donk, se te sa l te toujou ye, mizik li t ap toujou ye. Bon, konsa l te ka yon lòt bagay, men mizik la se yon bagay m renmen anpil. Ok. Wi, wi, jenerasyon sa pa gen menm vizyon avè nou. Vizyon nou te, bon, nou grandi, nou menm, menm Steve, se, nou, sitou n ap gade ansyen yo, ke gen anpil nan yo ki mal fini. Men de nos jours, jèn jenerasyon k ap fè mizik, se antreprenè yo ye. E se biznis y ap fè. Kòm si w bagay je. Gen feeling nan. Gen feeling nan, gen pasyon, men se antreprenè. Men konsa pase, kòmsi a lepòk sa, se lepòk sa kòmsi moun ap achte mizik, wi. Moun ap achte vinil, moun ap achte plak. Nèg yo te konn abizif, gen anpil nèg yo te konn abizif tou anpil, wi, Guy. Lè, mwen menm, mwen menm, anba bouch gran mizisyen, ansyen. Mwen menm, m renmen granmoun anpil. M toujou anba bouch yo k ap di m sa nèg yo te konn fè. Nèg yo te konn fè anpil eksè, wi. Anpil, anpil, anpil. Nèg yo pa t janti menm. Nèg yo pa t janti. Ou konprann? E te epòk lan, ou konnen, e te enfliyans lan. Te gen anpil dwòg. Lè Tabou Combo fè Juicy, Juicy Lucy. Ou panse Juicy Lucy a, daprè ou menm? Se pa yon fi non ki rele Juicy Lucy a. Gwoup ki gen jenerasyon. Konprann? Juicy Lucy, ou konn sa l ye? Non, m pa konnen non. Ah, ben. Fè may non, mache. E lè w, gade, e lè w woule bòz la, epi ou melanje l ak kokayin, that's Juicy. Yes, sir. Ah, se son feeling. Ou konprann? Ou konnen, bon, kòmsi tout bagay nan lavi a se yon sòt de dwòg. Men kòman gen diferan de dwòg. Gen dwòg ki ka detwi w pi vit, gen dwòg ki ka detwi w mwen vit, gen dwòg kòmsi ki gen dwa pa detwi w, sa depan jan w konsome l. Bwè kafe se yon dwòg, alkòl se yon dwòg, ou konprann, mizik lan se yon dwòg. Sa vle di ke m pa ka rete m ap jwe mizik, m ap jwe mizik epi m neglije fanmi m. Sa vle di fanmi m ap peri. Èske w wè sa m ap di w la? So, sèks se yon dwòg. Tout bagay se dwòg, se ou k pou gen kontwòl li. Men nèg ansyen jenerasyon sa yo, paske lemonn, jan lemonn te ye. Pa t konsa. Yeah, jan, kòmsi, menm e fransè, frankofòn, ameriken, reggae, epòk Bob Marley, epòk Ti Manno, epòk kokayin, epòk tout kalte dwòg, men ap anvayi mond lan. Gen lajan, lajan an klè. Moun ap achte albòm, moun ap achte CD, moun ap achte vinil. Pa gen tout maladi sa yo, pa gen tout konplikasyon sa yo, men nèg yo te crazy. So, sa vle di si w pa t pran tèt ou, dwòg ka fucked up ou. Men nan laj nèg sa yo rive a yo menm, nèg sa yo, menm si w wè misye parèt timoun, ou wè jan misye ye, kòmsi mwen menm m ka sezi jan misye responsab. Kòmsi jan misye, kòmsi m gen dwa kouche, m ap dòmi, m konn pran chanm a misye, m ap dòmi, m kouche, epi misye chita, e m di misye met kas, met kas. Epi misye mete headphone li, misye ap travay. Misye ap travay solo, misye ap travay tout bagay, man. Donk misye toujou fokis sou mizik li. Misye ap dòmi, yo, mwen menm m di w, m di, kote m rive, m di, ah, mwen m pa konpare ankò non, m ale. M dòmi, dòmi, 3 zè di maten, 4 è di maten, misye ap travay. Sa vle di misye se yon nèg kòmsi, yeah, yeah. Oh, Ben, ban m poze w yon kesyon. Èske gon ti pawòl papa w ou manman w te di w lè w ap kite pou al fè mizik? Jè a fini. Pa t gon ti reyinyon yo fè avè w, yon ti pawòl pou yo di w, pou yo ba w ti konsèy? Jeneralman, dans les coulisses, m te tande yo pa t dakò. Dans les coulisses, men pa sa li ye. Obed, èske gon ti pawòl manman w te di w, e jodi a ou panse ke nan karyè w, ou oblije respekte sa pou fè paran w plezi, piske yo te akonpanye w, yo te respekte chwa w, yo ankadre w pou rive kote w ye a? Gon ti pawòl? Bon, non, wi, gon ti pawòl kanmenm, wi, men, non, gen plizyè ti pawòl anfèt, men sa m pi renmen nan tout ti pawòl yo, se lè manman m di m, sonje kote w soti. Oh, wow. Ok. Sonje kote w soti. Yeah, epi gade kote w vle rive. Kote w vle rive, by the way? E lè w t ap tann mwen an. Dubai. Ou tande? Kote w vle rive, by the way? M vle rive. M vle rive lwen. M vle rive lwen. Kontinye travay. Wi, kontinye travay epi chèche nouvo bagay. Konprann?